Alo, bonswa, mwen salye nou nan non Senyè Jezi Kris. M kontan pou m ansanm avè nou. Non m se Frè Dimanche. E se tout yon plezi pou nou pral pase tan ansanm nan etid pawòl Bondye. E sa m pote pou ou jodi a, sa nou pral etidye ansanm, èske nou ta sipoze sèvi Bondye? E si nou ap sèvi Bondye, ki benefis ke nou genyen ladan l? E m panse ke topik sa a, li trè enteresan, e nou pral pase tan ansanm pou nou wè èske se yon bon bagay pou nou sèvi. E pou nou kòmanse, nou p ap pèdi tan. Nou konnen byen, nou chaje e fò nou ale vit. Nou pa la pou nou gaspiye tan, men se aprann ansanm kisa nou jwenn lè nou sèvi. E poukisa nou oblije sèvi? E gen moun ki di, a bon, m pa gen anyen pou m fè, paske, bon, se byen. Nou jwenn tout bagay, nou pa gen anyen pou nou fè, so, sa vle di, so, se konsa lavi a ye, swa yo di yo gen chans, yo, se chans mwen genyen, mwen fè sa, mwen fè sa. Men, nou pral gade vrèman, èske se konsa lavi a ye? Mwen menm, mwen panse sèvis, lè w sèvi, se yon demonstrasyon de ke ou montre moun ke w ap sèvi yo ke ou pa engra. Bon, petèt ou ka di konsa, poukisa m di sa? Paske si yon moun pa t rann mwen sèvis, m ap sèvi l, m pa kwè sa pa gen anyen pou wè avèk gratitid. So, moun nan m pa menm konnen l menm, m ap sèvi, se sèvi, so, li pa gen anyen pou m wè avèk gratitid, paske m pa dwe moun nan. Paske lè yon moun te sèvi m, epi bon, mwen sèvi l, mwen pa sèvi l, ou ka di mwen engra, oubyen se kòman sa ye. Mwen te ka di w byen, lè ou sèvi yon moun, se ou montre ke ou pa engra menm anvè Bondye. Poukisa? Paske Bondye li menm ki kreye nou pou nou sèvi li, men li menm li te sèvi nou anvan. Pa egzanp, nou gade nou wè paran yo ki fè timoun, moun nan fè timoun. Bon, lè l fin fè timoun yo, lè l te fè timoun yo, li t ap sèvi timoun yo. Sa vle di ou jwenn sèvis la kòmanse depi menm lè ou fèt, moun ap sèvi ou. Ok? N ap pale de paran. Paran sèvi pitit li, nou konnen pa gen timoun ki fèt, li fèt tou granmoun, li fè tout afè l pou kont li. Se sa k fè, tout bon timoun konnen byen, lè yo gran, yo sèvi paran yo. Wè, yo remèt sa yo te pran. Bon, pa bliye ke n ap viv nan yon mond, selon pwofesi Bondye, pawòl Bondye te gentan di, timoun ki pa konn Bondye yo, y ap engra. Se sa k fè, ou pral di, o, poukisa pa m nan pa sèvi m, poukisa timoun sa yo pa sèvi? Bon, bagay yo chanje, ok? Men timoun ki rete nan liy Bondye, yo konnen paran yo, yo sipoze sèvi paran yo, paske paran yo te sèvi yo avan. Nou ka konprann, sitou nou menm Ayiti, ki fè timoun, mizè nou pase pou timoun yo. Nan tout peripesi, tout bagay, kote ou ap viv nan yon peyi, pa gen okenn moun ki dwe w anyen, se ou menm pou degaje w fè yon bagay pou ede pitit ou. Gouvènman prèske pa egziste. Nan ka sa a. E, malgre sa tou, peyi a ofri kèk bagay, paske gen moun ki jwenn opòtinite nan peyi a tou, ki fè klas yo lekòl, epi ki al nan inivèsite, oubyen k al lopital, kèlkeswa menm jan peyi a, menm lè li pòv, se vre, men li fè on ti kal sa l kapab la. Nou ta swete l fè plis, paske ta gen mwayen pou l fè plis, men nou tout konnen kòman bagay yo ye. E paske gen yon seri de chat, rat, k ap vòlè sa k genyen, ebyen ki fè nou jwenn sèvis yo chich. Men kanmenm, yo bay sèvis tou. So, paran yo bay timoun yo sèvis lè yo fèk fè yo, ebyen gouvènman yo, yo menm, yo fè menm bagay la. So, sa vle di, sèvi se yon bagay ki enpòtan e nou jwenn sa nan tout domèn. Bon, e Bondye menm? Èske nou ta sipoze sèvi Bondye? Bondye ki kreye nou e tout lòt bagay yo. E avan li menm kreye nou pou n sèvi l, li sèvi nou avan, menm jan avèk paran yo. Avan nou te menm fèt, nou te anndan vant manman nou, Bondye pwoteje nou. Se sèvi l ap sèvi nou. Li fè nou sòti byen vivan, sot deyò. Paske gen, konnen byen, gen anpil timoun ki pa sòti vivan. Bon, se sa k te ekri pou yo. Men ou menm ki gade wè jiska prezan w ap respire, se Bondye k ap sèvi w. Paske respirasyon sa a, ou wè souf sa w ap pran an, tou natirèl, se Bondye ki ba ou l. E ou konnen byen lè ou gen difikilte ou pa ka respire, ebyen, kòman lòm chaje anpil kòb pou l ba w yon ti moso respirasyon pèpè. Sa vle di ke Bondye ba ou lavi. Ok? So, li sèvi ou avan. Chak jou. E poukisa pa sèvi l? E Jezikri pral deklare nan liv Mak la, nan chapit 10, vèsè 42 a 45. M ta renmen gade sa pou nou wè kisa Jezikri di a osijè de sèvis. 42 a 45. Li di disip yo, hey, pa bliye non. Bon, m ap bay yon entèpretasyon kote ke ou kapab konprann. Menm si l pa di pa bliye. Men li di, ou konnen ke mesye gouvènman yo, nou konn kòman bagay yo ye. Se yon kesyon de gwo ofisyè ki egzèse otorite sou lòt ti piti. So bagay la se yon kesyon de ki moun ki pi wo, mwen pran entèl, mwen mete l sou tèt ou. Bon, Jezikri di, wayòm Bondye a, li menm, li pa konsa. Li di ke moun ki ta vin renmen pi gran, li sipoze yon sèvitè lòt yo. Ou wè diferans lan? Nan wayòm terès yo, oubyen kay prezidan yo, nan palè yo, nan gouvènman yo, yo toujou gon moun yo mete sou tèt youn lòt. Sa se sipèvizè, sa se direktè jeneral, sa se minis, sa se sesi, sa se sela. Sekretè deta, oubyen majistra, sesi, sela. Nou konnen bagay yo. Men nan wayòm Bondye a, Moun ki vle vin pli gran, se pou l sèvi lòt yo. Sa vle di ke ou gentan wè Bondye mande nou pou nou sèvi. Sèvi youn lòt. Sèvi Bondye, se sèvi youn lòt. Bondye renmen wè sa. W ap sèvi Bondye, pa lè w al legliz la, w al chante pou di wi, w al sèvi Bondye. Non, se yon seremoni sa l ye. W al bay Bondye glwa, louwanj, pou sa l fè, pou sa l ye, e sa l fè pou ou. Men sèvi Bondye se yon lòt bagay. Se lè ou desann nou pou sèvi lòt moun ki pli piti yo nan non Bondye, e ou fè l a tout kè ou, and then se konsa w ap sèvi Bondye. Paske lè w bay yon bon sèvis, e moun nan konnen ke se sèvitè Bondye w ye, li di wi, se yon sèvitè Bondye ki sot fè sa pou mwen. So, sa montre w ke nou bezwen sèvi. Ebyen, bon, si n ap sèvi, nou bezwen konnen èske gen avantaj ladan l, ki benefis nou jwenn ladan l pou sèvi. Pa egzanp, timoun ki sèvi paran yo, nou gentan konnen Bondye pwomèt benediksyon pou yo. E plis ke sa, timoun yo resevwa bagay nan men paran yo. Kè paran an kontan. Se sa fè w tande gen paran ki mete byen l sou non pitit ki se sèvi l. Li santi kè l kontan, li prè pou l fè tout sakrifis pou timoun nan, paske timoun sa a se yon bon sèvitè li ye. Li konprann paran, lè paran an voye l, li ale. E gouvènman yo menm? Gouvènman yo, nou konnen ke nan moun k ap sèvi nan militè, yo ba yo grad, ke sa k rele, wè chak moun gon grad anwo, ou konprann, e genyen yo onore, e yo menm fete fèt pou yo, yo mete jou espesyal pou yo, e yo menm rele yo ewo. Yo sèvi peyi yo byen. Ebyen, si nou menm lèzòm nou kapab fè sa, e Bondye menm? Ebyen, Bondye ki gen tout pouvwa li menm, bon, sèlman imajine, sèlman konprann sa trè byen. W ap di l, ou w ap sèvi yon moun ki gen tout pouvwa e sou tout bagay. W ap sèvi l. Ou pa gentan wè ou sanble a pouvwa? Nou tout konnen sa, Ayiti, moun k ap sèvi kay prezidan, li gen yon sòt de otorite, e sitou nèg ki tou prè prezidan, li gen otorite sou lòt moun yo. Ok? Men, si w ap sèvi Bondye, ou gentan wè pran sant pouvwa a. Ou se gwo chèf. Ebyen, plis ke sa, Bondye ba ou dwa pou w vini pitit li. Wè, lè w ap travay kay nan wayòm yo, bon, ou sèlman se yon sèvant, yo ka revoke w a nenpòt kèl moman oubyen mete w nan prizon. Ou pa gen okenn dwa, m te ka di, ou se yon eritye wayòm sa a, si ou pa pitit moun, m te ka di, fanmi wayal. Genyen k ap travay byen di nan gouvènman oubyen nan wayòm terès yo, enben, se sèlman sa y ap ba yo a, yo ba yo l, men yo pa genyen okenn dwa nan wayòm sa a. Yo ka revoke yo nenpòt lè. E, bon, pafwa yo revoke yo epi y al pase mizè, yo pa gen anyen ankò. Men wayòm Bondye a, Bondye ba nou citizenship. li fè nou vini pitit li. Jezi di, mwen pa rele nou sèvant, paske yon sèvant pa konnen sa mèt li a fè. Sa vle di, Bondye, lè n ap sèvi Bondye, li fè nou konnen sa k ap fèt. Bondye revele nou bagay. Men sou, se pa jwèt, se yon verite. Li revele nou bagay, li fè nou konnen sa k ap pase nan wayòm nan. Lè bagay yo pral vini sou tè a, li fè nou konnen. Sèvi Bondye se yon bon bagay, mezanmi. Jan 15, vèsè 15. Sèvant lan pa konnen sa mèt li a fè. Donk nou menm, sa fè m p ap rele nou sèvant. Nou genyen ak de nesans ki make nou se pitit Bondye. Yon eleman ki rele tèt li, oh, mwen se pitit Bondye a. Bon, wi, ou kapab pitit Bondye a, men se lè ke ou aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou e w ap sèvi lòt moun, e nou ka di, wi, mwen se pitit Bondye a. Yon zanmi ki konn bay nouvèl, li toujou ap di li se pitit Bondye a. Non l se entèl, pitit Bondye a. Bon, m ta swete e zanmi sa a, li se vrèman pitit Bondye a. Ok, paske gen kondisyon pou vin pitit Bondye a. Si w pa aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, e ou p ap sèvi Bondye, ou pa ka rele tèt ou pitit Bondye. Ou se pitit Satan. Se depi w p ap sèvi Bondye, Satan di se li k papa w, e sèl mwayen pou kouri kite papa sa a, se vin jwenn Bondye e sèvi Bondye. Jezikri di Mari, ale al di frè m yo, tande, frè m yo, li di, ale al di frè m yo, mwen poko al jwenn papa m, m prale al jwenn papa m kounye a la, papa m ki se papa nou, wè, ou vin pitit Bondye. Li di, papa m ki se papa nou, Bondye m ki se Bondye nou. Nan Jan 20, 17, se la nou jwenn pawòl sa a. E nan Jan premye, vèsè 12, li di, tout moun ki resevwa Jezikri, li ba yo dwa pou yo vin pitit Bondye. Sa vle di, ou genyen, ou vin natiralize. Natirèlman, ou devni pitit Bondye. Non sèlman ou jwenn ak de nesans ki make pitit Bondye nan tèt li, ha, ou gen pouvwa e otorite. Jezikri di ke m ap ba w pouvwa pou w defèt, kraze dan ènmi an. M ap ba w otorite pou w mache sou sèpan, sou skòpyon, e tout ènmi w yo. Nan Lik 10, vèsè 19. Se sa Jezikri di, ou resevwa otorite. I feel power. Yes, resevwa pouvwa Bondye. Men sèvi Bondye se yon bon bagay. Mwen ankouraje w pou fè sa, pou w jwenn tout benefis sa yo. Gen moun ki just chita, yo panse yo pa bon, wi. Lavi etènèl la se yon bagay Bondye ba ou, men ou te ka di se yon bagay gratis, ou pa peye anyen pou li. Men lè w resevwa l, Papa sa k ap travay pou ou a, depi lè ou pa t ko menm fèt, e pou jiskaprezan, e menm lè w mouri, li di w l p ap abandone w, l ap avè w, e l pwomèt ou pou w viv etènèlman. Ben, kisa w pral di m ke w pa ka fè pou li? Se lè ou fè yon bagay pou glwa Bondye, se sèvi ou sèvi Bondye. Ok? Ou ede yon moun, se pa pou tèt moun nan ou ede l, men ou fè l pou glwa Bondye, paske moun nan konnen se yon sèvitè Bondye ou ye, e ou mèt fè l nan non Jezikri. Parèt tèt ou, prezante, mwen se yon sèvitè Bondye, mwen santi nan Bondye mete sou kè m pou m ede w, men sa m ap fè pou ou. Ok? Bay Bondye glwa ladan l, se sèvi Bondye. Li ba w pouvwa. Li ba w pwoteksyon. Li ba w nouvèl ak de nesans. Ayayay! Li di, pa enkyete w pou bagay materyèl sa yo. Chèche premyeman wayòm Bondye e lajistis, e tout lòt bagay yo, m ap ba ou yo kòm adisyon. E di, lè w ap sèvi Bondye, w ap jwenn manje, w ap jwenn kòb nan pòch ou, w ap jwenn kay pou abite, w ap kondwi machin menm jan ak tout moun. Paske wayòm Bondye a, se yon pakej li ye, men kondisyon an pa bliye. Chèche premyèman wayòm Bondye e lajistis. E lòt bagay yo, y ap ba ou yo kòm adisyon. So, kisa ke Bondye pa bay lè w ap sèvi l la? E sa ki pi gwo pase tout bagay la, li ba ou lavi etènèl. E kèlkeswa moun ki kwè nan Pitit lan, li ba ou lavi etènèl. Jwenn sa, sot konnen l nan Jan 3, vèsè 16, e nan Jan 3, vèsè 36. E Jesus said, mouton m yo, yo tande m, e yo swiv mwen. E mwen konnen yo. E yo swiv mwen. Mwen ba yo lavi etènèl. E fò m di w byen, pa gen anyen nan mond lan ki ka egal avèk sa a. Yes! Sa a se dènye bagay la, lavi etènèl. Paske tout bagay m sot ap pale w yo, militè yo, oubyen moun k ap sèvi gouvènman yo, pitit k ap resevwa bagay nan men paran yo sèvi, tout se bagay efemè. Nan ti moman ou gade, ou pa wè yo, ou pa wè moun nan. Moun nan kite tout bagay. Gen moun k ap goumen pou l vin Ozetazini oubyen pou l al o Kanada. Eben, gen de fwa yo rive, menm jou yo rive nan peyi a, yo mouri. Yo pa menm gitan wè anyen menm. Yo pa menm gitan benefisye anyen. Sa vle di, moun sa, si l te gen tan pou l t ap panse, l di, mesye, pou sa m fè m rive la. Yeah, apre yon semèn oubyen apre yon mwa, apre 2, 3 mwa, yo mouri. E yo depanse anpil kòb pou yo rive la. E sa li menm, Bondye bay la, non sèlman ba w pwoteksyon, kote ke ènmi an pa ka gaspiye w, men ou jwenn lavi etènèl, lavi ki p ap janm fini an. Bon, m panse ke se tout sa m te gen pou ou, e m pa gen anyen m ka di w ankò, lavi etènèl. Se ou menm ki poko aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, aksepte l pou w jwenn tout benefis sa yo, e sèvi Bondye, e sèvi youn lòt, se sa Bondye mande, e se konsa nou ap sèvi Bondye. Sèvi, se yon bon bagay, ebyen, an nou sèvi Bondye. Li pa fasil, men priye Bondye, mande l kisa pou fè. Nou konnen tout moun gen pwoblèm, bagay yo pa fasil, men just konnen, fè efò, mande Bondye direksyon, ebyen, li menm, l ap pran men w, l ap gide w, ebyen, nou youn priye pou lòt, priye pou mwen. E m ap mande Bondye li menm, li kapab gide nou e fè sa ki fè l plezi. Ebyen, se te Frè Dimanche ki te avè nou. Se yon plezi pou m te ansanm avè nou. Se te rejwenn nou ankò pou yon lòt etid biblik. Ebyen, pa bliye sèvi Bondye. Ke Bondye avè nou, pase bon moman. Sèlman pa bliye, pa etone pou sa k ap pase nan monn nan. Bondye li menm, li gen kontwòl tout bagay. Men, a la pwochèn. Bye bye.